Kote moun ki tout lajounen ap rele m, ekri m, rankontre m nan lari pou felisite m, gwo akolad pou di m, felisitasyon Doktè Pierre Louis, w ap fè yon gwo travay, nou avè w, nou kore w, nou nan Ayiti tou nèf la. Kote nou? Jodi a m bezwen yon sèvis nan men w de fason patikilyè. Silvouplè, fè m kado yon plan bannann, paske m fèk pran angajman ak pèp ayisyen an pou n plante 1 milyon pye bannann nan peyi Dayiti. Hey! Se yon bagay ekstraòdinè, tout moun imajine ki kote m pral pase pou m plante 1 milyon pye bannann, paske yo konnen ke jwenn 1 milyon plan bannann pa fasil ann Ayiti. Anpil fwa, lè w jwenn plan bannann nan, l konn pa de kalite, alò ke nou bezwen 1 milyon plan bannann de kalite. Se trè enpòtan. Pa konsekan, silvouplè, pran 10 pousan nan lanmou ke nou ban mwen nan bouch, nan ekri ak nan mesaj vokal, konvèti l, fè m kado yon plan bannann. Donk, m bezwen 1 milyon Ayisyen k pou ban m 1 milyon pye bannann. M konnen genyen nan nou k ap ban m 200, 300, 500, 10 000 pye bannann. Men, pou lemwens, chak moun ki anvi felisite m pou tout sa m fè deja e sa m ap kontinye fè, tanpri, fè m kado yon pye bannann. Si nou pote kole, n ap jwenn 1 milyon pye bannann nan depase pou n leve defi sa, pou Ayisyen pa bezwen achte bannann ankenn kote. Nou pral konte konbyen pye bannann nou plante. N ap konte l ansanm pou tout moun wè se 1 milyon pye bannann. Kou n fini gen 1 milyon pye bannann k ap donnen, nou pral demare avèk 1 milyon kokoye, 1 milyon papay, 1 milyon melon, 1 milyon anana, san ke nou pa bliye nou deja kòmanse pou nou al pwodui 3 milyon ze pou n sispann achte ze move kalite nan men lòt peyi. Lè ze a pa ka vann ann Ayiti, yo jete l menm pòv lakay yo, yo pa bay manje l. Fò n al pwodui 3 milyon ze tou. Donk, se sa ide a. Di m nan ki zòn ou ye, konbyen plan bannann ke w ka bay, n ap di w kijan pou fè tout plan bannann sa yo vin jwenn nou, nan ki zòn, nan ki komin, nan ki depatman, paske fòk n al plante 1 milyon pye bannann sou tout teritwa peyi Dayiti pou n leve defi sa. Mwen se gwo bagay mwen wè, m ap chèche moun ki wè gwo bagay menm jan ak nou pou nou konstwi yon Ayiti tou nèf. M se Dieu Mérite Pierre Louis, non an pa chanje. Tout moun ki bezwen kontakte nou, jis ekri nou yon mesaj WhatsApp nan +509 47 88 23 23. Epi tande sa an 47 segond. Nou te lanse yon mesaj te di n bezwen 72 aksyonè ki se 72 vizyonè ki yo tou lè 72 pral pwopriyetè konpayi agrikòl nasyonal la ki pral travay dan lagrikilti pou fè manje pou bay tout peyi a manje. Nou fè premye pa a deja. Nou deja jwenn 66 aksyonè e m gen bòn nouvèl pou ou. Jodi a n genyen 2200 kawo tè sou 10 depatman peyi a k pare pou n al fè agrikilti a grand echèl, pou n sispann enpòte manje move kalite nan men La Repiblik Dominikèn. N ap tann 6 nouvo aksyonè fondatè. Nou bezwen dè milye d Ayisyen mobilize. Pataje mesaj la sifizamman pou tout vizyonè ki vle patisipe. Y ap sèlman ekri nou yon mesaj WhatsApp nan +509 47 88 23 23. Mwen m se Dieu Mérite Pierre Louis, non an pa chanje.